Jimmy! Ou bon, man? Oh! Apwouve a li bon, man. Tande misye. Yo! Yo, ok, bon, m poze yon kesyon. Yeah, man. Èske pye w ta met nan dlo pou bon an la? M pa ka rete san m pa gade l non. Yo, m pa met pye nan dlo. Sa fè sa. Oh, yo te di m wè met pye w nan dlo a. Ah, men nou konnen, man. Tèlman m te bezwen approval la, men. Si pou Akim di m jiskaprezan la, li poko ka jwenn otorizasyon. Lè m fin bon la tou, m pa ta renmen bagay sa rive m la non. Paske, oh, tout tan sa. Tchè! Manman mwen! Wouy! M pran yo! Ha! Men nan woulo! Qu'est-ce qu'on fit? Manman mwen! Yo! Shit! Sa m pral fè la? Manman mwen! Bon mwen a ki mwen. Bon m gade si e konfime si e pa nat. Hein? Qu'est-ce konfime? Yo, Hakim! Ki bò w ye la menm? Ewe? Ebyen m ap pull up sou ou, m ap pull up sou ou, m bezwen w. Ok men. M ap vin sou ou kounya. Kèt men. Sa Jay gen la? Se sot rele m kè l tou kontan men kèt. Pa t dwe pase la mesye. Sa pa konn rele m kè l kontan konsa non. Men kèt. M tou al jwenn misye la wi. Banm sòti papa. Èske nou wè koze? Oh Hakim! Yo Jay! Bon m di map vin sou Oh m lakay ou m nan pral la wi men. Sa k gen? Yo! Gade sa pou wè. Oh! Gade sa pou wè. Jay bon. Yo! Tèlman kontan la brother. Bon gen rezon wi men. Shit man! Pandan m sou laptop mwen la m tap fè yon bagay men. Tande telefòn nan fè zzz zzz. Oh! Lè m gade. Gade misye bon mesye. Yeah man. Men sa m te di w a mwen an men. Jan Bondye fè l mwen l ap fè l pou ou tou. Yo Hakim! Wè, wè, m ap plede plenyen pou ou kòmsi ou konnen ou menm ou poko ka jwenn otorizasyon an. Yeah, man. Epi tou, e pandan m sou laptop lan m ap di kyèt, Hakim la menn bagay sa. Epi m tande, m tande mesaj la antre menn. Yo, m kontan pou ou anpil wi Franchin. Yo, bro, monchè menn, m p ap ka twò rete non menn, fò m al jere rès bagay yo menn. Monchè, men nan kontantman papa. Yo Hakim, monchè, e, a ou poko janm jwenn otorizasyon an la? Palan de sa menn, otorizasyon an papa e li k ap frape m la menn. Kijan? Jiskaprezan ou poko di anyen non menn. M pa konn kisa pou m fè menn. Yo, ban m di w yon ti pawòl. Tande byen wi peyi a. Ti menn li an wè zafè. Kijan? Pou ta jwenn li avan m. Ou genlè bliye. Yo! M konfime avè w, ou genlè bliye. Hakim. Bon, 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 m montre w yon bagay. M ap jwenn li avan w. Lafwa w gen konsa menm. Oh, si m gen lafwa. E Abraham ye menm. Yo, sa. E blag m ap bay la, man. E blag m ap bay. Gad misye k t ap konseye m lan. M konnen, non, m toujou ap konseye w. M konnen w se yon nèg, talè, talè w vire. Si toutfwa m jwenn li avan w, papa. Si toutfwa m jwenn li avan w. W ap ka jwenn li avan m. Ou p ap kapab. E w ap mare min ou, man. Non, sa w di an, non, ou pa ka bezwen fè m ri kounya. Yo, fò n trip wi, man, fò n trip. Sa pa gen trip ladan. Non, non, fò w konn sa, man. Ok? Ou pa t wè ou te jwenn approval anvan m? Anben wi, anben poutèt m jwenn li avan w la, m panse m ka jwenn otorizasyon avan w tou, man. Kounya la, yo, how are you doing, man? Wè, ou kòmanse pale anglè la. Sèye anglè sou li. Yo, Hakim, m tèlman kontan la, man. So, m pral rele freo a la, man. Epi. Monchè, sa bon wi, man. Yo, nou konfime nan menm mwa wi, man. Ann eseye teke non, man. Good morning. Ah, good morning. Ou bon, Hakim, ou bon? Sèvi moun anglè. Ok. Wè, men, sa vle di la, yeah. E, m pa ta swete ou pran twòp tan ankò, men, pou bon la. Paske si w bon la, alò, si w poko bon la, m vin bon la, bagay yo ka vire. Kijan? Pandan w ap di sa, men, mwen pwogram Biden sa gen plizyè etap tou, men. Kòman sa? Sa vle di men, pou yo aplike pou ou an, on pè de manch. Pou apwouve, on lòt pè de manch. Pou jwenn otorizasyon, on lòt pè de manch. Ah. It's a life, man, ok? Sa se vi a. Ok? So, wè, m gen anglè sou mwen kounye a la. Ah, mwen. Wè la, wè la. Yo, yo fucking bullshit me. Yo, yo, man. Bullshit, yo, man. Yo, yo. Èske nou koze? Yo, fucking. Ap vin eseye, man. A fè sibi pou nou, papa. Yo. Yeah, bro. Chat, man. Sa Jay ap di m konsa, man? Tande byen wi, peyi a. Oh, misye ka jwenn otorizasyon avan m, kòman sa? Ah, men pwogram sa, tenten pwogram li ye vre, monchè. Oh, m jwenn approval avan nèg la. M fè CBP 1 avan l. Ay di pou l ta jwenn otorizasyon avan m la? Anben, kòman vi sa ye la menm? Oh, oh. Non, monchè. Se W ap jere fristrasyon ak yon kounya, paske bagay la pa gen jwèt la. M annik di misye sa m t ap fè si tout fwa l ta wè m jwenn otorizasyon anvan l, mwen misye ki t ap vire vizaj li. Tande byen wi peyi a! Wè, lè m fin jwenn otorizasyon m p ap di misye, lè m prale tou misye p ap konnen. M pa pral fè nèg touye m lan frè m, pou m pa jwi dèyè a. Li se yon nèg ki pa gen pasyans li ye. M pap kite misye konn anyen ankò. So m ap toujou fè tankou m pa jwenn otorizasyon menm jan avè l. Epi tou, lè l vin lakay la, la, li p ap jwenn m. Li a di l m ale. Ok, m pral jere tout bagay la epi that's it. Èske nou wè? Mi wè, m pa gen pwoblèm. Misye kòm depi l di yon bagay, m pa konn kisa misye ye. Depi l di yon bagay sa k pou fèt. Bon, m ap swiv. M pa gen pwoblèm non, li mèt jwenn otorizasyon avan m. M pa gen pwoblèm. An men l ka jwenn otorizasyon l pa ka ale tou. Kijan? Dan, e pa premye jou sa ap fèt nan Biden. Valè moun ki apwouve la ki pa ka ale, ki jwenn otorizasyon ki pa ka ale. Pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Otorizasyon misye ka sou telefòn li, li ka nan men l, li pa ka nan men m. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm a misye non. Dan, dan, dan. Nèg.